te kanpe pou debouche l? Kolon yo ou esklav yo? Esklav. Ayibobo tout konpatriyòt mwen yo, m espere nou anfòm, kèlkanswa lè w ap gade videyo an. Si w se kretyen tou, Bondye beni w. M ap fè videyo sa osijè de Jean Bertrand Aristide, ansyen prezidan Dayiti ki te pran 2 manda, ki t ap fè yon diskou yè dimanch lan nan seremoni gradyasyon elèv yo nan inivèsite pa l la. Bon, lè m ap tande Normil Rameau k ap manifèste pou ensekirite, m wè i gen rezon. Lè m ap tande Leslie Voltaire k ap mande sekirite, m wè l gen rezon. Lè m ap tande Jean Bertrand Aristide aktyèlman la ki nan CPT atravè Leslie Voltaire ki se bra dwat Aristide k ap manifèste, k ap mande sekirite, m wè l gen rezon pi rèd. Lè m ap tande wo kòmandman lapolis lan k ap mande sekirite, k ap plenyen pou ensekirite, m wè l gen rezon pi rèd. Lè m ap tande tout moun sa yo, m poze tèt mwen yon sèl kesyon, kiyès ki gen tò? Jounalis ap mande sekirite, m wè yo gen rezon. Tout moun nèt ap mande sekirite, m wè yo gen rezon. Sèl moun ki gen tò, sèl pèp la. Sèl moun ki gen tò, sèl pèp la. Pase bandi osi ap manifèste pou mande sekirite. M wè sa absid, lè m ap gade Doktè Claude Joseph, ansyen premye minis, ki te gon prezidan mouri nan men l, jounen jodi a k ap manifèste pou mande sekirite, m wè l gen rezon pi rèd. Moun ki gen tò se pèp la. Men Jean Bertrand Aristide, m ta renmen adrese m avè w. Silvouplè pèp ayisyen, fè videyo a mache. Si l te ka jwenn Jean Bertrand Aristide, paske m panse l ap itil nou tout, pèp la dabò. Jean Bertrand Aristide, men ti sèvis pou rann nou. Avan ou vin pale de peyi Dayiti, on sèl grenn bagay ou gen pou fè. Premye bagay w ap fè, w ap di Leslie Voltaire, w ap adrese yon nòt, m te gen Leslie Voltaire kòm reprezantan m nan CPT, kòm m wè demagoji sa k ap fèt la la, sa pa sanble m, m retire reprezantan m nan ki se Leslie Voltaire, sa se premye pa. La m ap di bravo Aristide. Ou poko fin bon toujou non. Dezyèm bagay w ap fè, w ap vin di pèp la, m admèt ke m te kraze lame Dayiti jounen jodi a, m konplis nan sa k ap fèt nan peyi Dayiti an la, m ap di bravo Jean Bertrand Aristide. Epi Jean Bertrand Aristide, men kisa w ap fè? W ap di konsa antanke ansyen prezidan peyi Dayiti, m admèt ke m kraze tout resous peyi a te genyen, tout sa peyi a te genyen antanke anplwa, m kraze tout, tankou Teleko, tankou simantri, tankou minotri, tankou tout lòt bagay toujou ke w konnen, ou konsyan ke w kraze. Epi w gon grenn bagay w ap fè, materyèl ki te nan lame yo, ke w vann yo, w ap remèt yo. Si w pa jwenn yo pou remèt, w ap achte yo, w ap remèt yo a lame Dayiti. Epi w ap vini, w ap prezante eskiz avèk mazi nou gen la y ap rele lame a, w ap prezante eskiz, epi w ap di men rezon ki te fè w kraze lame a, men poukisa w te kraze l, men kiyès ki te ba w lòd ou te kraze lame Dayiti. Lè sa m ap di, Jean Bertrand Aristide, ou sou bòn vwa, bravo! M ap wè w si w vle, si w fè bagay serye. Men Jean Bertrand Aristide, m twouve je w chèch anpil pou w ap di konsa se pa pale de sekirite nou vle sekirite. Ou konnen ke ou jwe yon gwo wòl nan ensekirite nou gen jounen jodi a la, paske lame se fòs yon peyi. Si w gen kè w kraze lame, fò w admèt ke ou konplis nan sa k ap pase jounen jodi a la. Aristide, silvouplè, lin sa m wè w ap pran la, lin sa pa lin w. Ou mèt kite pèp la aji pito. Yo konn tout kiyès y ap mache pran. Jou a jis poko rive. Men Jean Bertrand Aristide, ou echwe deja. Ok? Ou echwe deja. Bay pèp la pase kounye a. Kite ti rès la pou nou. Nou pa bezwen jan de diskou sa yo ankò Jean Bertrand Aristide. Kounye a se poze w pou tann arestasyon w, pou tann ankèt k ap vin mennen sou ou yo, pou w remèt tout sa ke w te pran nan peyi Dayiti ki pa t pou ou. Jounen jodi a ke w miltimilyonè, pa bliye ke w se te yon pov, ou miltimilyonè. Se vre w te ansyen prezidan, men sa w posede? Ou gen anpil kont a rann ak peyi Dayiti. M renmen nou anpil pèp ayisyen, m espere nou like, pataje, abòne, fè videyo a mache pou l rive kote li dwe rive a. Mèsi anpil, se te yon plezi. Tchaw!